mesye? Kay Boss Jeffly. Boss Jeffly, pa vre? E konsa, e konsa. Ah, wè Jeffly, apa anpil tan nou pa pale, nou pa vin nan biznis la, menm pou nou pale menm. Akoz de tan, mwen panse pa gen tan, man. Alafwa vre. Ah, ou konnen nou poze, nou poze, nou poze, ou konprann? Sa w rete menm papa? Esplike m non man. Mwen m ta renmen konnen bon, jan m wè w ou fò de yon abe a menm rapidman patnè ou ki ta bay moun yo tout sèvis sa. Pale m non, konbyen tan ou fè nan bagay sa? Kòman m kapab di w? M fèt tou fò, m son ti fò. Ou son ti fò. M son ti fò. Ou se di m son ti fò. Moun yo k ap gade la la bon, lè moun yo ka konnen m son ti fò. Ou son ti fò. Bon, bon Jeffry a la, y ap jwenn sèvis. Bon Jeffry ti fò. Wi. Jeffry a men kòman, jan l ekri la. Yeah, a vle di, a vle di, ah, ok, sa m wè la nan mayo a, bon, fè, montre moun yo li ankò. Montre moun yo. Wi, Jeffry. Ok, ok, men pa wè ti fò a non la. Ti fò. Ti fò a se nan mwen li ye. Ok. Ok, ti fò a e nan kran ou li ye, a wi. Non, e nan bann mwen. Ok, ok, ok. Monchè, ou fò anpil wi, man. Wi, m di sa. Ya, paske mwen gade tout sèvis m voye mande w, ou rapidman ou ban mwen, epi pa gen fot ladan l. Jan m bezwen l konsa. A vle di ou pa bezwen moun pou la pou ba l sèvis, man. A ou Non, m ta di w sa nan mwen. Depi m gade w menm, m anfòm. Sa w di m la? Non, m sezi. Ou ka voye madanm ou ban m la, man. Ah, papa, madanm mwen ap difisil, monchè. Ou pa bezwen fè, ou pa bezwen fè madanm ou sèvis. Non, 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 madanm mwen non. Ah, gen lè jalou. Non, ou konn bagay yo, fò w pridan. Ah, ou pridan, men nou menm nan. Non, monchè, oh, madanm ou di wi. Oh, mezanmi, ah wè, wè sa. Ou ta di yon lòt bagay, ou konprann, si w bezwen moto m nan, kounye a m ap voye l ba ou, ou konprann? Sa w bezwen m ap voye l ba ou, men. Non, pito ban m moto a, pa ban m madanm nan. Non, zewo madanm monchè, zewo madanm mwen. Non, mwen fè jis 96. Madanm ou di wi. Wi, madanm, wi, madanm. Ah, monchè, ah, monchè, ah, monchè, pa gen bagay konsa, monchè. Pa gen bagay konsa. Wi, monchè, wi, n ap fè blag, men ou fò anpil, ou fò anpil, patnè m. Ou konprann? Sa vle di, yeah, e tout kote, e tout kote k ap pale de ou, patnè m, ou konprann? E tout moun mwen refere w yo, e yo di m konsa, yo di m bon sèvis, ou konprann? Yo di m yo jwenn bon sèvis, e se ke, e kontinye bay bon sèvis tou, ou konprann? E pa poutèt kòmsi n ap fè piblisite a, n ap fè moun yo wè, ou konprann? Epi kòmsi pou vin ògeye, ou konprann? Gen moun konsa. Gen moun lè, wi, ah, sa m di la e sa. Gen moun nan men lè w fin di kòmsi ou fin fè lwanj lan pou li, kòmsi se vre l travay byen. Men lè l jwenn twòp lwanj, kòmsi tout moun dèyè l, bagay sa yo, li konn fè bagay yo mal. Èske w konprann? Li konn vin fè bagay yo mal. M pa ta swete yon moun konsa jodi a, ok. Prince, m ap travay man. Konnen lavi a konsa l ye, kòmansman yo ap nan tout sa w ap fè, man. Just, m ap pouse pou pi devan. Yeah, non, se yon bèl ide, bèl ide, bèl ide. De tout fason, m renmen fason w travay, e moun yo renmen l, moun yo renmen l, konprann. E, men konbyen tan w te fè nan koud, kòmsi lè w t ap aprann? Konbyen, ou pa t di m sa talè a, m te poze w kesyon, ou pa di m anyen. E moun yo ta renmen tande tou, e konbyen tan w fè, ou konprann? Ki fè w arive fò konsa. Èske w fè yon 4 ane? Konbyen tan w fè? Non, m te fè, pandan m te Ayiti, m pa t al lekòl kouti, an reyalite. Ok. M te jis gen yon patnè ki te konn koud, m te konn ap patisipe avè l defwa, ap ban m kèk ti bagay, epi m te tèlman rete Ayiti, m te vin isit. Ok. Lè m vin isit, m kapab di se isit mwen pran, m fin pran metye a, men se pa yon bagay ki, 2 ane. Ou fè 2 ane? Wi. 2 ane pou fò konsa? Wi, 2 ane m fè a pa. Waw, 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 waw. M bat bravo pou ou. An pasan tou, m ap salye tout fan mwen yo, ou konnen. Ah, fò salye yo, wi. Fò salye yo. M poko fè sa, wè, nou rive dirèk. M poko fè sa, men ou mèt fè l, ou mèt fè l.